Sè m yo, Jezi pa lwen pou revini. Pou nou pran ansanm, pou nou ladan l. Lè l soti ansanm ki pa vle gen nan tèt pèp la. Yo, bon, ou konnen mwen renmen nèg ki fè ti zen m anpil baz. Yo, èske ou pa tande zen Gonayiv la menm? Ban m zen, ban m zen la. Ah wè, zen Gonayiv la patnè pa m. Anpil bagay. Oh! Ah, ou pa janm di anyen la menm. Mwen e zen Christopher a m te renmen bay krèy la menm. Oh, zo krèy zanmi. Oh, jounalis ou ye, wi. Oh, mwen sa m pi renmen. Se ti fik sou chèz la menm. Chèz la? Sou chèz la menm. Mesye, antoulèka, Ayiti se yon peyi zen. Se yon peyi zen, n ap viv sou zen. Antoulèka, n ale. Yo, e pa ti solèy, non? Ya, e pa ti solèy. Nou lage l. Fòk sou chèz la. De nèg kout yo menm kote. Wi, misye deja. Reportez-vous, jèn fi, jèn gason, paske nan vi nou ya ke li pa bon, paske jèn fi ap pran jèn fi, jèn gason ap pran jèn gason. Jezi pa lwen pou vini, paske vi sa pa t sa pou sou tè a. Paske vye mango, vye bòkò, vye badjikan, sa ye pou nou repanti, pou nou di badjikan. Plase nou la. Nou twa, nou twa. Antoulèka, mesye, antoulèka, twa nèg kout yo menm kote. Wi, wi. Gad jan bon ti gason. Se, gad yon nèg k ap preche levanjil. Yon nèg ou pa gen Jezi nan lavi w, mesye, ou pa anyen menm, mesye. Sa w fè konsa menn? Ou pa gen levanjil m ap preche menn. Kòman w ap preche levanjil la? Gade pil djed misye menn. Oh, premye jou w wè sa, w wè rasta preche levanjil. E pantalon nèg la, pa koute pantalon nèg la non. Poze. Gaspiye misye baz. Pase nèg sa yo lè yo konsa e vòlè yo ye. Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Nan antèman m soti mesye. Nan antèman? Ah, ou gen chans nan antèman. Ou mèt kite misye ale. Kite misye ale. Yeah. Frekan. Ou t ap konn jòj.